Bonjou, bonswa tout moun. Nan videyo jodi a, m pote pou nou kèk konsèy k ap pèmèt nou jere batri telefòn nou pi byen pou yo ka pa kraze. Deja, si w renmen ide a, pa ezite like videyo a e abòne a chanèl la pou w pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Nou retounen apre poz la e jan nou te gentan anonse li deja nan entwodiksyon videyo a, nan videyo jodi a n pote pou ou kèk konsèy k ap pèmèt ou jere batri telefòn ou pi byen. Pafwa ou konn nan difikilte paske ou wè telefòn ou ap dichaj byen vit poutan ou fèk chaje l. Ebyen pafwa se pa batri a k pa bon, se jan nou itilize telefòn nan ki pa bon. Bon, l ap pi fasil pou nou ta retire aplikasyon ke nou pa bezwen. Kòm se aplikasyon ki pa gen twòp enpòtans, nou ta sipoze dezenstale yo paske yo menm tou, yo gen yon wòl yo jwe nan telefòn nan. Yo pèmèt telefòn nan dichaj pi fasil paske tout ap an fonksyon depi telefòn nan ouvri. Epi l ap pi bon tou si nou ta ekonomize mòd enèji sou telefòn nou. Si nou ta aktive mòd enèji a sou telefòn nou, sa ap pèmèt tou telefòn nan kenbe chaj plis. Tout done ki t ap itilize an aryè plan yo, menm si nou pa wè yo, gen de done k ap travay. E sa ap pèmèt telefòn nan kenbe chaj plis si nou ta mete l sou mòd ekonomi enèji. Epi tou, si w yon kote ou pa ka jwenn ond, l ap pi fasil pou ou pou ta met telefòn nan sou mòd avyon. Paske lè telefòn nan pa ka jwenn ond, li gen yon eksè l fè. L ap travay plis jis pou l te ka retwouve ond e sa gen gwo enpak sou batri a epi li fè batri a dichaj pi rapid. E pa kite telefòn nan dichaj pou l rive a 10 pousan a 20 pousan. Depi telefòn nan kòmanse rive a 30 pousan, etenn li, mete l nan chaj. E sa ap pèmèt batri a rete pi lontan epi tou li ba w pi bon sèvis. Lè telefòn nan fin chaje a 100 pousan, pa kite l konekte toutan, paske sa gen gwo enpak sou batri a. Lè l fin chaje a 100 pousan, batri a toujou, telefòn nan toujou ret konekte, men batri a li menm li vin ap desann, tanperati a vin desann, menm si w wè l toujou a 100 pousan, kou w kòmanse itilize l, e gade w gade w wè batri a rete l dichaj, san w pa twò fè gran choz sou telefòn nan. Pa kite telefòn ou konekte nan nwit. Pafwa nou konn, kòm n ap viv nan peyi blakawout, pa gen kouran, nou konn avan nou pral dòmi, nou kite telefòn nan tou konekte. Ebyen sa gen gwo enpak sou batri a, li kraze l pi vit. Pi bon fason pou chaje telefòn ou, se lè l rive nan 30 pousan. Lè fòn nan kòmanse rive nan 30 pousan, chaje l. E pa chaje telefòn nou rive a 100 pousan toutan. Pafwa nou ka chaje telefòn nan ant 40 pousan e 80 pousan. E pa kite l rive nan 100 pousan chak jou, kòmsi chak lè w chaje telefòn nan pou l rive nan 100 pousan. Ou ka kite l nan 80 pousan o maksimòm. Lè sa batri a ap ba w pi bon randman e kou l kòmanse rive nan 30 pousan, ou tounen rechaje l ankò. Ebyen, se videyo sa m te pote pou nou. Ou menm ki renmen ide a, pa ezite like videyo a. E si w gen yon zanmi w ki pa fè, ki poko fè sa, envite l abòne a chanèl la pou nou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze ankò nan lòt videyo. Babay, a la pwochèn.